Sa w bay mon frè? Oh, nou la, hein. Trankil. Oh, m ap gade, oh, depi maten, papa, fanm nan ap fè, asele l ap asele m sèlman. Men ki mannyè manzè ka pale poutan kòman? Sa k bèl la, mon frè, fanm nan ja gen so bougen. Ki mannyè ta ka pale bay manzè toujou? Bon, m pa sa vle, paske oh, la, m kòmanse gen m avè l, m oblije bloke l. Ben bloke, oblije, man. A sa, paske oh. Fanm a ja gen so boug, ki mannyè ta ka pale pou manzè? Ka fè tèt mwen kòmsi, oh, tèt mwen kòmanse pati la. Oh, jere sa, man, paske, oh, ah wè, la. Oh, franchman, man. Ou pa ta ka pale, gade yon fanm, man. Ah ouais, elle est bonne, hein. Ah ouais. Oh, chape, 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 chape. Oh, mwen chape, mwen di. Hey, copine. Copine. Chérie. Wi. M di depi talè la w ap pase la, ou fè m krake. Oh, depi kilè w ap pase la? Bon, m te konnen tou sèl jodi a m renmen w, Doudou. Oh, my God. Ou pa panse sa? Non. Ebyen, w ap pase la. M ta pale, cheri. Se Shakira ki te so, m t ap ja renmen avè w. Men Shakira ak la. Eh, Shakira, e kounye a se Shakira 2 alò. Shakira. Gade yon pwoblèm nan peyi, mesye. Sinon, kote w rete la? Pi devan la m rete. Ah, isi la ba, kay la ba, e la w rete? Wi. Oh, m genlè m pral lakay ou pi souvan. Lakay mwen? Manman w pa koupe tèt mwen? Non, m ap sove anba kabann nan. Anba kabann? Wi. Ay, men zen nan peyi. Ebyen, cheri, kilè n ap wè la? So, si w vle, n ap pran randevou. Fò m ta gen nimewo w. Paske bagay sa, ou pa pale bagay konsa. Nimewo m? Oh my God, èske m nan? Ou p ap ka ban mwen? Non. Bon, ok, men mete l mwen. Vito? Mete nimewo a mwen, Vito, paske konsa l ap mye. Non. Kounye a la, w ap ban m manti, ou di m pou m al lakay ou e m pa gen nimewo. Kòman n ap fè? Bon, fèk jwenn mwen nan wout, m ba w nimewo konsa. Men si m pa gen nimewo, kòman m ap fè m al lakay ou la? Fò m rele w pou n pale. Fò m mache anpil pou pye w blanch. E pye m ya ase blanch jan l ye a, cheri. Met nimewo a mwen, cheri. Ou deja yon bèl timoun ou ye, bagay. Se pa sa m di w la, yon fwa. Anplis, mennaj mwen an ap fache avè m. Cheri, si n pale, mennaj ou pa bezwen okouran. Yon bagay k ap fèt mwen avè w, pa gen bagay mennaj. L ap wè m. Li p ap konnen, cheri. Met nimewo a mwen. Ah, m oblije. Sa m ap di w la, pa bezwen bagay pou mennaj ou konnen, monchè. Alon yon peyi. Ok. Ok. Si w ta vin ret bò kote m nan la, anplis m renmen wè w, wi. Bèl fanm bagay. Mwen rete la, e nan men m pou ye. Pou mwen. Bagay mesye, a wè. Nèg sa gen nan men l. Ou wè sa. Wè, gen nan men l, wè. Bon la. Sinon, cheri, ou pa gen mennaj? Wi, m te di m gen mennaj deja. Gade yon pwoblèm. Oh, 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 ti cheri, kowona deyò, wi. An fòt mwen non, kot gran papa m pran? Men kaka. Hey!